Tèlman m santi m byen kote w toujou bèlmè m nan toujou ansanm avè m nan, men kè m fè m mal pou lòt zanmi m nan paske pou jan bèlmè l ap maltrete l, tout bagay sa yo. Bon, Bondye ap di yon mo nan sa. Bondye te fè l konsa. E li gran, li konn sa k ka fèt e li konn sa k pi bon pou li. Ankò, deja bèlmè l antre granmoun li ye, nou pa ka di anyen, nou pa ka fè anyen nan sa. Ebyen se konsa l ye wi paske ou konnen. Ay, kè m fè m mal. Kè m fè m mal. Jan m tande w ap pale m de manmi an. Si manmi te wè w te sòti a rad sa, li pa t ap bon pou ou non. Ay, e lè m te sòti ansanm avè l la, nou t al achte, li t achte sa yo. Sa? Men sa, m te kenbe l anba. Ou te kenbe l anba? Ok. M pa pati konn ay non, men m ap rete la. Men pa sòti avè l pou sa non. Fè rad la fè mouche. M ap bat pou manmi pa wè l. Ok. M pa aksepte pou manmi di w move pawòl pou santi w mal lè sa fè l di sa. Wi, dakò, pa gen pwoblèm. Anben, sa nou fè la, nou pran la, n al devan la. Enben, nou prale vre, paske. Ann ale, ann ale, ou konn bout manmi. Ann ale. Ki manmi sa? Bèlmè w? Manmi w, bèlmè w li ye. N ap mache la. Pa pati vre non, paske talè konsa la. Bon, m ap bat pou menm manmi pa jwenn ansanm avè m pou rad sa. E kounye a w al antre nan pòt dèyè a? Wi, m ap antre nan pòt dèyè. M ap gentan fè yon lòt rad sou mwen. Kounye a, jan w ap pale a, gade kay ansanm avè m. Non, m ap mache. Ok. M ta renmen, m pa konn si e kèk moun nan oubyen non. Non, si m te gen, m ta gentan di, m ta gentan di sa, m ta gentan di bèlmè m sa. Ok, se sa pou sa fèt konsa paske m pa ta renmen pou pase ta gen bagay mal nan mitan, paske m pa renmen kòmsi fò nou jere manmi, fò nou byen. Wi. Men lè fini ankò tou, m ta plis di manmi m sa paske konnen m tout alèz ansanm avè manmi e Dakò. M pase pa dèyè. Ok. E si l ap pale dèyè, sa w fè? Ah, ok, ok, m mete yon ti mayo. Dat m voye Clara Lovely. Kote yo fè? Bay tann dat m rete m ap tann yo. Nan kisa? Yon ti mayo. Pou l pa wè. M ap voye pou li. Wi. Ey, kote nou te ye? Ey, pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa. Mwen lè fanmi m pa la, w ap mete men m nan kòlèt mwen. Sa w fè avèk sa? Sa w fè sa? Sa w fè sa? Èske w ap poze kò w? Mèt poze kò w. Poze kisa? Poze kisa? Mèt poze kò w. Mwen depi lòtrejou lè w gen yon bagay w ap defann mwen ansanm avèk. Depi lòtrejou m wè w ap fè yon bagay ansanm avèk mwen, m ap achte l nan men w. Ou menm avèk Lovely. Mwen, m di w pa fè m bagay konsa madanm. Mwen lè papi m pa la, w ap leve pye m sou. Ah men si w pa ta bezwen fè sa m ap fè w la, met pa w chita la. Ey madam, sa k pase w? Sa k pase m? Sa k pase w? Bonswa mesye dam. Bonswa. Eskize w wi. Kisa nou gen nan lari a konsa? Ou a de timoun. Poukisa nou oblije ap fè bri? Eskize w wi, pa di m antre nan afè nou. Men, nou pa ka nou nan lari pou n ap fè diskisyon konsa, li pa fè bèl non mezanmi. Sa k pase madanm? Avoka w ye? Bon eskize m poutèt m antre nan sa. Non, se yon avoka w ye pou te di m pou m ta di w, pou te di m kote w rete pou m ta al jije lakay ou, paske ou pa ka wè m a de pitit mwen pou w annik parèt ladan yo konsa madanm. De pitit ou? Claro, de pitit mwen. De pitit ou se konsa. Non. Kot edikasyon w ba yo madanm? Edikasyon? An men sa w wè m ap fè la. Sa w wè m ap fè a edikasyon m ap ba li. Kòman ou te bezwen m ba li edikasyon la ankò? Pa ban m. Edikasyon w ap ba yo? Wi, edikasyon. Men si w pa vle m ba l edikasyon sa la, ou menm w ap ban m edikasyon pou m ba yo. Si w wè sa m ap fè yo pa bon, ou pou mèt fè leta pran. Hey! Pou ta gen de bèl timoun konsa, de bèl timoun konsa, Pou w ap maltrete, ou kwè e pitit ou yo ye vre? Nan vant mwen yo soti, sa pa regade w madanm. M pa panse ke si w ta wè de moun ap pale kòm pitit a manman, m pa panse ke w t ap soti kote w soti pou w vin antre ladan yo. Men ou menm, demwazèl, m wè w pral fè yon jès. Kòm li di w se, li se manman w. Kòm se yon kalòt m wè w ta pral tire. Yon kalòt m ta pral ba li. Mwen lè papa m pa la, li pran pye sou mwen. Oh, pa fè sa tande cheri. Bon, e manman w li ye, ou pa te. Manman m, bèlmè m li ye. Ah, ok, eskize, bèlmè w li ye. Menm ke li bèlmè w, pa aji mal, pa aji mal, paske timoun yo pa gen pou tire l kalòt, tande, pa fè bagay konsa. Men ou si e pitit mari w, ou pa gen pou reyaji mal ansanm avè l konsa. M pa aji mal, e kòmsi se manman l, men kou kwè nou menm k ap ba l edikasyon ke pou l leve, si w wè n ap ba l edikasyon pou l maltrete bèlmè konsa manman l tou l ap maltrete l. Konsèy, move konsèy n ap ba li. Oh! Premye fwa m wè medam yo, premye fwa m wè demwazèl sa yo. Si w pa t wè yo, ou pa ta wè m ap pale ansanm avè yo pou t annik vin antre ladan l konsa. Paske w te rekonèt yo depi tan. E pa moun pran nan peyi a. E pa ke l pran, se ou k chache l ou pran ladan l. Men sèlman cheri a, fò w chache bay timoun yo edikasyon. Edikasyon sa w ap chache. Madam, edikasyon m ap bay timoun yo, pa gen pou wè nan sa. Si w wè w t ap mache derespekte moun, ou menm ankò w t ap di konsa, oh se e manman k leve yo konsa, e bò kot bèlmè yo pran. M konnen nou trè byen. Ok madam, ban m di w. Tankou si e pitit ou, èske konsa ou t ap reyaji ansanm avè yo? Bon, si e te pitit mwen l te ye menm, m pa, anfen, m pa konn kòman m t ap aji. M t ap aji pi mal ke jan w aji la. Paske pa pou mwen yo ye. He, anben eskize wi, e pase m t ap pase, m wè derespektan n ap fè nan lari a, n ap fè vye bagay sal nan lari a, sa pa rele edikasyon. Dakò? Anben. Sèlman mete lòd lakay nou. Anben dakò madanm, a dakò avoka, m pa t konn si se te yon avoka w te ye non. Ouff mezanmi, gade yon bagay mesye. Pou dam nan gen 2 bèl pitit konsa nan menl gade timoun gade timoun pam yo oh fi sa sanble se se sè bèlmè Esther a wi paske fi sa vrèman pa gen edikasyon lakay li 2 bèl timoun konsa ou gen nan menw pou wap aji mal ansanm avè yo fi a fèm sezi mesye oh m se avoka. Alon bagay mesye. Wè tout bèlmè se bèlmè, tout bèlmè pa menm vre non. Franchman tout bèlmè pa menm. Jan lap reyaji ansanm avè yo, genlè li pa gen pitit paske si li te gen pitit li pap janm reyaji avè yo. Oh kèm vrèman fèm mal pou timoun yo wi. De bèl timoun, de krèm timoun wi. Bon kote manman yo menm? Oh Esther, Manman Stephie, kote w pral la? M la wi cheri, kòman w ye? M pa pi mal non, kot timoun yo? M kite yo lakay. Oh, kòman tèt ou ye la? Ah, konnen peyi m pa tèlman alèz avè l, cheve a tèlman rèd, lè nonm nan te vin avè l, li te ale nan tèt mwen, l ale ban m kòb, papi ban m ba l kòb pou l voye m nan studio m al vini cheri, m pa janm voye l. E devwa m ta pral fè lakay ou a la wi. Oh, lakay mwen? Sa bèlmè di w? Ah, m genlè m te kite l lakay, m te di nan devwa m pral fè, m wè l ap plenyen, m te pran valiz la m ale. Li pa di anyen? M te kwè l ap pale, konn papa m ap vin jodi a, l ap bat mwen. Kisa? Tèt chaje pitit. Ebyen, pou di medam yo, m te kite y ap benyen, men m pa konn si y ap sòti paske konnen medam sa yo, m pa konprann yo kounye a. Mwen kounye a m jis pa janm ka wè yo ankò. Pa vle kite yo pati kounye a. Non, m pa kite medam yo mache, non, m pa kite yo mache pou envite. Ou konprann? M sot pran sezisman an la pitit. Sa w genyen? Oh, yon dam m sot jwenn ak 2 timoun, se 2 bèl krèm timoun ou menm. Genlè dam sa e sè e bèlmè w la. Pa bezwen di l. Franchman ou menm dam nan, menm jan w wè manman w te, bèlmè w te ba la, fi a voye m anlè sèlman m jis salye li, m di li pa fè bèl nan lari a, pou y ap fè bi a timoun. Mezanmi! Oh papa Bondye. Kisa? Tout bèlmè se bèlmè, tout bèlmè pa menm vre non. Bondye ap delivre m yon lè. M te pa m t ap pale ansanm avè l, m pa konn kisa l t ap planifye. Aprè sa m wè kounye a, li gen ti rad li konn achte pou mwen, li kòmanse ban m mete yo. M pa konn si paske fanm pa m ap vin jodi a. Enben l ap bon pitit, paske fi sa tou ap al ansanm avè w, yon bèl timoun konsa, gade jan l kite tèt ou mezanmi. Ah! Men sa w di, nou al mèt al fè devwa. Si w wè se fi Chena, anvan m ale, m fè l al nan salon, m voye rèd li nan salon, y al fè tèt ou, tèt ou byen bèl, mezanmi. Oh! M retire, m fè l retire grèf la, retale l. Retire talon, sa l vle mete, li mete. Se pou sa fi a oblije ap bay. Paske m ansanm avèk papa l, paske tout kòb ki vini, ki sòti nan men papa l, e nan men m li rive, tout kòb ki sòti nan men papa l, e nan men m bèl bò l rive, pa gen pou l aji mal ansanm avè m. Epi tou konsa li di papa m, li di papa m konsa lè l ban m kòb la pou m al nan salon, pou m achte bagay avè l manje. Lè m di, si m ta di manti, l ap tèlman bat mwen. Enben al fè devwa nou cheri. Timoun yo, m ap gentan jwenn yo. M pa konnen non, paske m pa konnen, m pa konnen. Ou ka jwenn paske yo pa di m y ap deplase. Sèl Estefi, m pa konnen si l ka sòti, si l ap sòti e sèl lakay ou paske l ap di l pral lakay ou. Ah, enben ok. M al kote nou a jwenn mwen lakay ou. Enben dakò cheri, m ale wi. Dakò. Mezanmi gade ti fi an bèl ti fi konsa. Fi ap maltrete fi sa. Ala de pwoblèm papa. Se lavi. Ey, lotrejou mennen zanmi w vin bat mwen. Clara. Kounya se Lovely. Sa w vin di m la madam? Se Lovely ki mennen. Pou sa pou ou tande. Non, fòk ou ta bat mwen. Lotrejou w ta ban m kalòt. Kounya la, mezanmi, men pitit yo vin twòp nan kay la. M pa konn sa k pase yo. Bon, sa k pase pitit yo la? M pa konn se nan ti gason yo ye, se mennaj ki nan. Bon mwen m pa konn sak pase map tann lè papa yo vin la poum pote plent paske mwen m paka konprann yo anndan kay la mwen menm m paka. Men sak te pi dou a men kounya la vi pran nan men. Bon pitit e ou menm ki pi dousman an ale na kontre avèk yo lè ou rive lakay la map metel chita poum konnen si e nan mennaj yo ye poum ka konn sak pase yo. Lè n rive lakay na chita pale pou nou kapab konnen. Kisa k pase Lovely mezanmi? Pase l twòp nan kay la pou mwen. Sèl papa l sèlman l pa mande. Ay, ban m fon ti kouche la. M lòk pòt la kòm tou. Li pap ka vini paske li pap ka rantre nan chanm nan. Dayè m lòk pòt la. M fon ti kouche la. Li pap konnen si e konsa m te sòti. M fon ti dòmi. Ay. Fon ti kouche. Ay, fon ti repoze. Ay, sè m nan ale la. Oh, e pa Esther sa? Oh, Esther? Esther fi? Vini non. Non, m pa ka rive kote la, m paske madanm nan voye m vit. Avanse, oh. Vini. Gade, li pa janm nan sispèk. M te al achte savon pou timoun yo ka benyen. Hey! Sa l voye w achte? Li voye m al achte savon pou timoun yo benyen. Li voye w al achte savon pou timoun yo benyen? Savon di, men, ou pa timoun ki ret avè l. E pa yon timoun ou ye pou di w al achte savon pou timoun benyen. M te ka pa ale wè sandal papa m nan t nan pye m. Lòt ti bout sandal la, atout m pran l m jete l, yo toujou sere l la. Kounya menm lè papa m vini li di konsa, oh mwen te achte sandal bay Esther, Esther pa janm mete l. Kounya li fè, kounya papa m prete m pa l la, la m met tou nan pye m Gade istwa. Men bèlmè w la jere w mal. Apre sa, pa voye m al lakay ou m al fè devwa.